Bonjou, bonswa tout fidèl abòne mwen yo. Avan tou, m ap pran le tan pou m remèsye tout moun ki te pran desizyon abòne ak chanèl la. E se gras avèk èd nou ke chanèl la gentan rive a plis ke 500 abòne. E m ap di n kontinye pataje videyo yo pou fanmi lan kapab vin pi gran. San plis pale, ann antre nan sijè videyo nou pou jodi a, kote nou pral dekouvri ansanm 3 pon kanal oubyen akdik sa yo ki vrèman etonan pou fason ke yo fèt la, pou fini sou 2 batiman sa yo ki fèt avèk yon achitekti ki vrèman epoustouflan. Deja, si w renmen sijè a, kite yon like sou videyo a epi enstale w konfòtableman pou w kapab enjoy li. Nimewo 1, Aqueduc de Veluwemeer. Chedèv epoustouflant sa, yon moun ap jwenn li o Peyiba. Akdik navigab sa gen yon longè ki evalye a 25 mèt. E akdik sa pozisyone sou yon lak ki rele Veluwemeer. Akdik sa vrèman etone anpil moun pou fason ke l fèt la, paske pandan plizyè machin ap pase anba pon an, yon moun kapab wè yon bato k ap navige anlè nan lak la. Epi souvan, anpil moun toujou rele l pon do. Nimewo 2, Capital Gate. Gradsyèl epoustouflant sa, n ap jwenn li nan peyi Emira Arab Ini. Pou m pi byen presize, nan vil d'Abu Dhabi, epi ki se kapital peyi a. Ebyen, batiman sa te arive etone anpil moun pou fason ke l pozisyone a. Batiman sa mezire plis ke 160 mèt, swa 520 pye de wo. E batiman sa ke anpil moun konnen sou non de la Tour Penchée d'Abu Dhabi a gen 35 etaj, avèk plis ke 16 000 mèt, swa 170 000 pye kare despas biwo itilizab. E batiman sa te konstwi pou l te kapab enkline a 18 degre a lwès. E gras avèk enklinezon sa, an jwen 2010, batiman sa te arive antre nan liv Guinness Rekò la kòm batiman panche atifisyèl ki pi elwanye nan mond lan. Nimewo 3, Pon Kanal du Sar. Pon Kanal du Sar la, n ap jwenn li nan peyi Bèljik, nan yon vil ki rele La Louvière. E pou m bay kwonoloji pon sa pi byen, pon Kanal Sar la te kòmanse nan lane 1998 e se an mas 1999 ke pye pon sa te fèt. E an fevriye 2000, se nan dat sa ke yo te mete tabliye pon an an plas. E nan ane 2002, pon sa te arive fini. E materyo ki fè pon sa, se beton ame epi beton prekontren. E pon kanal sa relye 2 basen ansanm, ki se basen Escaut avèk basen Meuse. E sa k pi etonan, se paske pandan plizyè machin ap pase anba pon sa, yon moun kapab wè yon bato k ap pase nan dlo a. Nimewo 4, Pont Canal de Magdebourg. Pont Canal de Magdebourg la, chedèv epoustouflant sa, yon moun ap jwenn li nan peyi Almay. Pon sa te kòmanse konstwi nan ane 1997 e li te arive fini nan ane 2003. Pon kanal sa gen yon lajè de 34 mèt epi l gen yon longè ki evalye a 918 mèt, e materyo ki fè pon sa se beton epi asye. E pon sa te konstwi pou l te kapab relye 2 kanal ansanm, ki se kanal Mittelland avèk kanal Elbe-Havel. E pou pon sa te kapab fèt, dirijan peyi sa te depanse yon sòm ki evalye a 510 milyon dewo. Nimewo 5, La Tour de CCTV. Batiman sa te kòmanse konstwi an jwen 2004 e li te arive fini le 16 me 2012. Ebyen, batiman sa sèvi kòm syèj a la télévision centrale de la Chine. E batiman sa kapab etone anpil moun pou fason ke li fèt la epi pou jan ke li pozisyone a. Ebyen, gradsyèl sa gen yon longè ki evalye a 234 mèt, swa 768 pye de wo. Batiman sa gen 51 etaj avèk 3 sousòl, epi batiman sa ekipe avèk yon bon valè asansè ki o nonb de 75. Ebyen zanmi m yo, se la videyo a pran fen. Si nou te renmen sijè a, ba videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la pou n pa rate okenn videyo ke m ap gen pou m poste. N ap re wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn.